Ey, bon m di nou, nou pa met men nan machwè, pou tèlman m sezi wi timoun. Sezi m sezi konsa wi. Sa n ap gade a la, e pa yon fi, yon gason non. Se de gason wi timoun. Yon dosye masisi ki cho nan lari a wi. De gason wi. Nèg tèt kale a, daprè sa yon sous di m, li di m se pitit yon ansyen senatè li ye. Misye rele Fred Olivier. Misye gen 33 zan. Nèg ki degize an fanm nan, misye rele Merina Auguste. Misye gen 22 zan. Sa vle di ke lè m toujou di nou nan vòlè kòb peyi a, gen yon flo k ap tonbe sou nou. Se flo sa m te di k ap tonbe sou nou wi. Lè nou pa malad nou fè stwok, si nou pa fè stwok nou gen yon gwo maladi ki pran nou, si pa gwo maladi pa pran nou, pitit nou ap gen yon bagay, podyab timoun yo, m pa ta vle timoun yo gen anyen paske timoun yo pa nan vòlè ansanm avè nou. Si flo k ap tonbe nan vòlè kòb peyi a, e sou nou pou l tonbe, men l pa gen dwa tonbe sou timoun yo. Si pitit nou ki gen matirite, pitit nou ki jèn gason, ki gwo jèn fanm, lè yo pa kenbe yo nan masisi, yo kenbe yo nan madivin. Lè yo pa kenbe yo nan madivin, yo kenbe yo nan trafik zam. Lè yo pa kenbe yo nan trafik zam, yo kenbe yo nan pote dwòg, bòz pou moun. Sa vle di ke se tèlman nou vòlè, nan vòlè konsa, tout sa, tout mal ap rive nou. Men si nou fè tout afè nou dwat, men n ap jwenn yon padonab. Lanati ap padone nou. Men si n rete nan vòlè nèt, lanati p ap janm padone nou. Anvan mwen kontinye avèk dosye masisi a, ou sou refleksyon. E videyo sa pral pase tou sou Gwo Medya 509. Gwo Medya 509 la se yon medya tou nèf li ye. Non pa m se Pierre Ayile. Si ou nouvo sou chèn sa, abòne ansanm avè nou. Kite grenn like la pou nou. Kite grenn kòmantè a pou nou. E si ou poko achte diri KPK, degaje w achte diri KPK. Ankouraje pwodiksyon nasyonal la. Ankouraje pwodiksyon lokal la. Men piga nou pran feeling nou nan achte diri pèpè sèlman. Eseye goute diri KPK ou menm ki poko goute l la. E si ou pa ka jwenn li, kontakte mwen m ap fè w jwenn li. Nan reklam lan w ap wè òganizasyon an tou. Tout Ayisyen alawonnbadè, moman rive pou nou fè yon feso pou n delivre manman nou, Ayiti cheri. Fondation pour la Renaissance d'Haïti di nou, moman rive pou nou itilize menm fòmil zansèt nou yo te itilize a lè yo t ap libere nou anba grif kolon blan, asavwa l'union fait la force. An verite, se moman sa pou n met tèt ansanm pou n leve kanpe pou sekirite, pou lajistis, pou lasante. Wi, se moman sa menm pou n leve kanpe pou peyi a gen bon jan pwogram edikasyon kote lekòl nasyonal, lise, lekòl kongreganis ap anseye menm bagay nan menm liv pou tout timoun ka gen menm chans pou n ka gen pi bon sitwayen pou peyi a ka gon pi bon demen. Fondation pour la Renaissance d'Haïti ap redi nou sa ankò chè konpatriyòt. Se moman sa menm pou n leve kanpe pou n plante. Timoun, ban m di nou. Fred Olivier, tankou jan m te di nou an, se pitit yon ansyen senatè. Misye gen 33 zan. Misye pran feeling ni, sèl sa, kouche jèn gason, fè masisi sèlman. Men misye ap viv Boston. Men pou moman aktyèlman la, poutèt masisi sa misye fèk jwenn nan, sa k degize an fanm nan Merina, misye kite Boston, misye al viv Sendomeng. Paske misye peye tikè, l peye tout bagay pou l desann, pou l al jwenn, pou l al fè masisi ansanm avèk Merina. Timoun, gen anpil moun ki reyaji de sa. Men, menm si pifò moun ki reyaji de dosye masisi sa, menm si pifò pa bèl, tankou, menm si pifò pa bon, men tankou nou gen Pastè Blaze ki reyaji sou li, nou gen Mendel ki reyaji sou li, menm si Mendel la se yon lòt malpwòpte, se yon lòt vye masisi tou. Mendel tou pote yon mesaj bay Tati. Li di Tati, Tati a se yon lòt masisi, li di Tati, si gen yon nèg k ap koze avè w, tou di nèg la ou se yon gason. Paske nan konsa tou gen de nèg ki ka panse li pral jwenn yon fanm, li tou kenbe li, nou touye nou nan otèl la. Men, Fred Olivier menm li masisi de nesans paske li se pitit yon senatè. Si ou se pitit yon minis, w ap vòlè de nesans. Ou se pitit yon ansyen senatè, ou masisi de nesans, Fred. Fred, ou pa gen padonab devan pèp la menm, paske ou masisi de nesans. Merina Auguste, m pa konnen. Men se yon ti masisi, yon ti malpwòpte. Yon ti malpwòpte. Timoun, ban m kite n tande pastè Blaze. Mwen menm, silvouplè, mezanmi, pa mete m ladan yo. Nèg k ap rele m bro, tchou, kolòn, afè pa m. Wi. Yo di w zozo m. Zozo m. Silvouplè. Bonè. Fanmi m, afè pa m, kolòn. M pa dakò. Mesye, m al avèk yon moun. Ale avèk yon moun ou wè m nan lari rele m kolòn, m pral tribinal avè w. Tchou, kolòn, afè pa m, zozo m. Mesye, m serye sou sa wi. Patnè m, frè m. Wè, moun pa ka jwenn jistis nan peyi a, m ap jwenn. Ok. Nou tande pastè Blaze. Pastè Blaze di li pa gen nèg k ap rele l bro, blood, bredjenn, e kolòn. Non, mwen menm tou m pa dakò nèg rele m konsa. Paske gen anpil nan nou menm jèn gason nan jenerasyon sa ki p ap travay, ki toujou gen yon ekip gwo mak bagay nan men nou, gwo mak telefòn, gwo mak tenis, rad nou toujou fre, ke nou p ap travay, nou p ap leve lou, nou p ap leve lejè. Swa si nou pa nan viv ansanm, nou nan masisi. Men m plis kwè gen anpil nan nou, yo toujou ap vire nan machin, machin kiyès se, machin nèg sa, yo pa gen kontwòl nèg sa. Paske yo plis fasil rete vire fè masisi, fè tout grenn, fè tout vye bagay. Yon jèn gason ki wè m w ap rele m bro, blood, tankou jan pastè Blaze di mwen, m ka fè arete w, m ap fè arete w. Paske mwen m pa nan okenn blood, blo, bro, yo, bredjenn. Non, m pa nan grimas avèk ankenn nèg. Paske n ap fè masisi, fè masisi nou. E n ap douko rete nan douko nou. Nou pa fout wont. Nou pa wont, n ap douko, n ap fè masisi, n ap fè tout vye bagay nèt. E mwen m pa dakò non, m pral kou chita ansanm avè nou, m pral bay blag ansanm avè nou, m pral fè tout vye bagay. Non, e pa vre, e pa mwen. Timoun, sa pa trete konsa, men fò m di nou, gen yon pati nan videyo a m p ap ka montre nou, men n ap tande vwa Mendel k ap pale. Mendel di anpil, anpil betiz, men m oblije kite betiz yo yon fason pou nou ka tande l. Ann tande reyaksyon Mendel. Gen yon oditris ki rele l, Mendel t ap pale avè l. Ann tande pou wè. Diaspora soti Boston vin konyen l Sendomeng. Wi, kòman mesye a rele ankò, mesye a ki ap konyen a masisi a? Mesye ki gen 2 tatou, 2 tatou zèl, zèl bagay nan do l la. Fred Olivier. Fred Olivier l rele? Fred Olivier, pale de li cheri ou nan live. Paske m wè masisi a ap di oh, m pa ka masisi, m ap pibliye foto yo, m ap, oh sa se mechanste. Men li pa t di mesye a si l te masisi. Mesye a panse son fi li ye, son bèl timoun. Li ap fè m tou pale Tati Janèt. Tati Janèt please! Ou son bèl masisi. Ou retire bab nan figi w chak semèn w ale, w al fè kòman bagay sa rele a. Pou pil lajan w. Pa di vakabon w son fi tout bon. Talè Mendel, Ou mèt pale cheri. Kijan pa gon fason moun ka di ke ou pat konnen son gason paske gade jan lap foure bwa nan bouda moun nan li pat konnen nèg la te gen zozo? Ou kwè nan kaka ap pase moun pitit. Sa vle di lò jan l fè ti masisi a rete sou 2 jenou l 2 ponyèt li a lap souse pa dèyè a. Gòl zozo a pa pandje? Oh! Ah non kounya mesye yo kòmanse eh yo kòmanse pran bagay sa on like this like Fred Olivier li te ret Boston. Kote l rete kounya l toujou Boston? Sendomeng. Oh li Sendomeng kounya? Wi. Oh men li vin wè ti dam nan. I guess oh my God m poko janm sezi m gen lafyèv wi m tèlman m sezi wi. Men Fred Olivier sa vle di l achte tikè pou l sot Etazini pou l vin fè bagay a masisi a. Non li abite se la l abite kounya la. Mesye a wi. Li te mesye a mesye tèt kale a la e la l abite li pa li gen kèk tan la li pa abite Ozetazini se Ayiti l te rete epi aprè sa kounya la genlè l travèse Sendomeng but se nan se li pa moun bò isit la ankò. Oh sa vle di li lè l te Etazini l te Boston. Wi, lè l te Ozetazini li te rete Boston. Waw! Gade l k ap bo. Oh li gen lòt tatou nan ponyèt li wi. Li gen tatou nan lestomak. Men oh genlè djòl yonn nan yo santi wi men Men y ap bo, men epitou m wè chiklèt nan bouch yonn. Men y ap bo m wè chiklèt nan bouch yonn wi. Mendel, moun yo ap banm tèt fè mal, m pat konnen Glosè On bèl mesye wi. Tèt kale wi. E mwen pou di w bèl gason byen kanpe wi. Waw. Enpòtan wi. Fred Olivier. Nò gen pou wè madanm li rele madam. Non Fred la se sinyati Olivier ak sinyati m. Fred Olivier kiyès nan yo sinyati a la kounya madan madan Olivier bon m pa byen kiyès ki sinyati madan Olivier kòman santi w lè w ap gad mari w k ap souse tou mouda. La n tande Mendel. Mendel pa t met dlo nan bouch li, Mendel te tou pase, li tou pwofite pale avèk Tati. Tati a se yon lòt masisi. Pa bliye, timoun, make non sa. Non sa rele Fred Olivier. Se pitit yon ansyen senatè. Misye gen 33 zan. Misye gen yon tatou zèl nan do l. E m ap moutre nou, m pral ba nou wè figi misye byen. Merina e Auguste, petèt m ap voye foto Merina pandan Merina te gason, e pandan yon lòt videyo. Men sa, m gen nan demwazèl paske m t ap chache l, m poko ka jwenn li. E moun ki voye videyo a ban m nan, moun nan E moun ap chache video lan gason tou menm moun nan pa ka jwenn li. Timoun, an nou tande Mendel. Men Mendel di anpil betiz, bouche zòrèy ou, si w pa ka tande l, pa tande l. Men kanmenm m ta renmen pou w tande l, paske sa ka yon leson poutèt pou e pitit senatè yo ki ap vòlè mwen m pa Olivier Fred Olivier m pa di podyab pou li paske Fred Olivier se pitit yon ansyen senatè li son vòlè depi se pitit ansyen senatè depi se pitit minis ou se pitit yon afè etranjè nan nan gouvènman nan nenpòt gouvènman ou te pase paske vòlè vòlè pa regle anyen serye Fred menm Fred te dwe mouri depi lontan. Paske nan bagay masisi, Fred depi de, Fred masisi depi de, depi de nesans. Paske papa l te yon senatè. Si papa l te nan, papa l, papa l son vòlè depi de nesans. Timoun banm kite n tande Mendel. Mouda masisi a. Ay kote mesye a kanpe, lap retire rad sou li, li pral bay masisi a yon zonyon. Sa son lòt ti vakabon ankò kap bay masisi a love. Ok se ti bo se ti lang waw. Ti patnè sa sanble yon ti blòdè m konn wè sou tiktok. Ok sa son mesye menm kap souse moudal masisi a rete fò ta di se moun ki fò ta di kòman bagay sa fò ta di son moun ki sou 4 pat lap yap souse tou moudal. Sa se manman. Sa se kote lap bwa anndan masisi a epi tou lap manje zòrèy masisi an. Sa se masisi a la kap byen rilaks li la. Sa e masisi a kounya kap souse on zozo. E pa ti lòbèy ki pa gen la, sa se masisi an kap pran on gran zozo. E pa ti bagay ki pa gen la. Ok Nou tande Mendel. Mendel di anpil betiz nan videyo a. Men kanmenm, m oblije pase l pou n ka konprann. Men, paske videyo kote y ap fè masisi a, kote Fred ap kouche Merina, m gen videyo a, men videyo a tèlman lèd pou mwayen de pwoteksyon YouTube, mwayen de pwoteksyon paj la, m pap ka lage videyo a, men m pito ba nou odyo a, m pito ba nou vwa Mendel k ap pale, k ap eksplike nou sa. Timoun, m pap tèlman ret anpil. Fred, m pap padone Fred. Paske Fred yon masisi de nesans, paske se pitit yon ansyen senatè li ye. Paske m di nou sa, pa gen youn nan nèg CPT yo ki pa masisi, tout se masisi nèt. Tout se masisi madivin nèt. E pitit yo tou, yo pa gen yon pitit ki bon. Tout pitit, tout ras yo, tout jenerasyon yo nèt, tout se vòlè, tout vye bagay nèt. Timoun, zanmi m yo, mwen se Pierre Ailé. Si w fèk ap gade l pou la premyè fwa, abòne ansanm avè nou. Kite grenn like la pou nou. Kite grenn kòmantè pou nou. E Majeste m salye w. Si w poko manje diri KPK, degaje w achte diri KPK. Ankouraje pwodiksyon lokal la. Ankouraje pwodiksyon nasyonal la. Se diri KPK li ye, li pa gen lòt. Timoun, m pa prete, n ap kwaze nan yon lòt videyo. M ale timoun. Tout Ayisyen. alawonnbadè. Moman rive pou nou fè yon feso pou n delivre manman nou, Ayiti cheri. Fondation pour la Renaissance d'Haïti di nou, moman rive pou nou itilize menm fòmil zansèt nou yo te itilize a lè yo t ap libere nou anba grif kolon blan, asavwa l'union fait la force. An verite, se moman sa pou n met tèt ansanm, pou n leve kanpe pou sekirite, pou lajistis, pou lasante. Wi, se moman sa menm pou n leve kanpe pou peyi a gen bon jan pwogram edikasyon kote lekòl nasyonal, lise, lekòl kongreganis ap anseye menm bagay nan menm liv pou tout timoun ka gen menm chans pou n ka gen pi bon sitwayen pou peyi a ka gon pi bon demen. Fondation pour la Renaissance d'Haïti ap redi nou sa ankò chè konpatriyòt. Se moman sa menm pou n leve kanpe, pou n plante, pou n remanbre lagrikilti, pou n ka rejwenn lalwa vant nou. Fondation pour la Renaissance d'Haïti, antite sa k ap evolye nan domèn sosyal, kwè menm jan zansèt nou yo te fè l lan, nou ka fè l tou si nou ini fòs nou, si nou leve kanpe. Lansman ofisyèl Fondation pour la Renaissance d'Haïti ap fèt le 3 out 2025. Pou plis enfòmasyon, ou ka konsilte sit entènèt yo an ki se haitidevelopmentplatform.org. Viv Ayiti, viv chanjman, viv devlòpman!